Ban m di w, tande y ap pale anpil de zafè referandòm. Poukisa l bon? Kòman yo manje l menm? S on fèy te oswa? Eskize m wi konpè Antwàn, m te tande sa w t ap di a. Premye sa m vle di nou se ke referandòm nan pa pou manje. Kisa referandòm nan ye menm? Referandòm nan se yon vòt ki pèmèt tout sitwayen di mo pa yo, apwouve osinon voye jete yon mezi ke pouvwa egzekitif la pwopoze. Pa egzanp yon desizyon tankou chanje konstitisyon an. Tande, desizyon sa tèlman enpòtan ke menm fanmi nou ki lòt bò dlo ka patisipe, nenpòt kote yo ye a. Kisa pou m fè pou m patisipe? Premye sa n ap bezwen, se kat idantite ONI bay la. Apre, chèche kote nou bral vote nan zòn ki sou kat la, epi al bay vòt nou nan zòn sa a, wi ouswa non pou yon nouvo konstitisyon. Ou tande Claude, m te di w se pa yon fèy te. Mèsi anpil zanmi m. De rien zanmi m. Kounye a m pral fè n jwe. Ann kase chenn yo! Referandòm pou yon nouvo konstitisyon. Ekip kominikasyon pwojè nouvo konstitisyon an.